Ou gen yon nanm ki se yon nanm pèsonèl pou sove e pa moun pou ka dezole. Ke yon moun t ap mal mache legliz la, ou menm ou vin priye Bondye w, ou dwe vini ou fè sa w ap fè a, w ale. Kòman nou ye, kòman nou ye, nou ka remake m nan yon legliz la, jodi a m pote yon bèl mesaj pou nou, pou tout zanmi Jiji Prod. M di nou mèsi anpil, mèsi anpil ak tout moun ki ap sipòte m, k ap pataje videyo, k ap pataje tout sa m lage sou chanèl la ki pozitif. Jodi a m vin pale avèk ou menm ki souvan di ou p ap vin legliz pou tèl sèvitè oubyen pou tèl pastè akoz l ap mal aji. Non. M ka di w sa zanmi pa m w ap mal, mal, mal aji pase ou pa vin legliz pou moun. Pase o dènye tan, ou pa, e, sa p ap yon, kòman m te ka di sa? Li p ap ka yon defans o dènye tan pou di bon se pou entèl m pa te vini, lè w nan jijman, dènye jijman ou p ap ka di sa. Paske sa p ap sèvi w kòm yon pretèks pou di konsa bon se entèl ki t ap mal aji. Paske nou tout gen yon sali pèsonèl pou n sove. Ou gen yon nanm ki se yon nanm pèsonèl pou sove e pa moun pou ka dezole. Ke yon moun t ap mal mache legliz la, ou menm ou vin priye Bondye w, ou dwe vini, ou fè sa w ap fè a, w ale. E sesi, menm jan an tankou ou pa oblije di ou p ap ba l dim, ou p ap ba l ofrann nan yon legliz, paske pastè a ap kraze kòb la. Sa se pastè a, sa se sèvitè a ki kraze kòb li. Ou menm, ou konnen w bè li o non de Dye. Èske ou konprann? Sa vle di tout sa w ap fè, fè l pou ou menm ak Bondye, paske ou gen pwòp vi pa w. Èske ou konprann? Sa vle di, m souvan twouve sa de moun k ap di konsa, a, m p ap vin legliz pou entèl, jan legliz ap mache la, moun k anndan legliz, se yo k ap fè plis mal, se yo k ap mal aji, epi moun nan rete deyò a, l ap fè plis bagay ki mal toujou. Èske ou konprann? Sa vle di, o dènye tan ou pral rive, lè w rive nan, ou pral jije, ou pa ka di se pou entèl, se pou frè entèl m pa t al legliz. Paske w gon sali pèsonèl. Jodi a m vin di w sa. Pwofite letan paske w pa konnen. N ap viv nan yon moman kounye a la, w ap viv pi pre lanmò ke lavi. Èske w konprann? W ap viv pi pre lanmò ke lavi. Sa vle di pwofite letan. Si w ka antre legliz, konvèti, pran Bondye se yonn nan bagay pou w pa neglije. Mwen menm, m toujou al legliz, sa ka rive m fè ti rate, men Bondye konnen lòm nou tonbe, nou leve, li pi bon ke lè w ap milite, w ap tonbe, w ap leve a ke lè ou pa fè jès la menm. Èske w konprann? Se ti mesaj sa m te pote pou ou, ou menm ki nan lari a, mache tou sove, paske nou ap viv nan yon dènye tan kote tout sa w pa t konn wè w ap wè yo jodi a. Pwofite sa, pwofite tout sa m di w yo e n ap toujou pote bèl mesaj pou.